And I gotta stop. Misye fin fè m kouri. Rasta. Enfòmasyon m ap mande w. Enfòmasyon m ap mande w, m bezwen konn pa lage Santo Domingo. Baby, pa Santo Domingo, mesye. Se pou sa kapital la, men. Ok, se menm pa nan kapital la. Ayisyen, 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 la. Mete nou chè. Beni, papa. Ay, Bondye voye m, ay, Bondye voye m. Beni, chè, beni, Bondye voye m. Bondye voye m, Bondye voye m. Ou konnen m fèk desann nan vil la, m pa okenn enfòmasyon, pa gen pwoblèm, mwen konnen se Ayisyen mwen. Epi m oblije rive sou la, m ap mande enfòmasyon. Pa la kapital la. Mwen, Ajantin, Ayisyen, Ayisyen, w ap ban enfòmasyon. Mwen sa pase nan kapital. Mwen devan, devan fòkè. Mistè, mwen Se pa fè ni pwazon, wè, mwen, mwen, li bay, li fèk vini, pa vre? Paske fò pwoteje, paske sòlda pa gouye. Wè, sa m ap di la. Sòlda. Wè, mwen, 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 sa, nou, papa. Pa li, nou alèz. Ak sa sòlda m ap pase. Avè sa w ap pase. Pase. Ou kwè m ap pase sòlda? W ap pase, monchè. Pa li, non, pwoblèm. Papa, sa pa ka ki bagay nan ou mwen, se m di la, pa gen pwoblèm. Dakò, sòlda, m ap pase. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou. M ap pase m tou. Ok. Ok, Beli, Beli. Miami, nan Sendomeng, bezwen pa nan kapital. Ka fè de bal sou tèt misye, m kite. Men li vin bay pwoblèm, pa chak pwoblèm, apa, anba lavil tèt dwat. Sa m pral fè la? Li pran rasta, mande enfòmasyon, li gon sikatris sou li. Li di, kèk bal ba ou. Ou menm pèsòn pa wè. M pral retounen pou wè si m pa wè rasta, pou l di m se pa sa, mwen pa wè, m pa wè, m pa oblije retounen. Oh, oh, mezanmi. Apèn kite rasta tande la, men rasta gen nan de, men sa gen nan de ka kite fè ali la. Bon, rasta, rasta touye m. Men rasta se yon ti kach, se enfòmasyon li ban m, pou chèf la bare, men men pa rasta. Rasta touye gran chèf mwen, gran mont mwen, li pran valiz mwen, li pran mwen lajan, li pran pye pim, li mete nan li lage san okenn enfòmasyon. Sa m pral fè nan vil la, la pa okenn moun mwen konnen. Kisa m pral fè nan vil la, pa okenn moun mwen konnen nan vil la. Kisa m pral fè? Pou ki kote m pa gen lajan m peye otèl, m pa gen yon goud nan men m pou m manje, m pa gen nan men m, kisa m pral fè mezanmi? Kisa m pa gen lòt Ayisyen mwen ankò, m rekonèt pou m ta pale avè l. Bon m pa pale lang, m pa pale lang peyi a. Kisa m pral fè la? Monchè, sa n panse Ayiti a papa, Ayiti a bloke la wi frè, Ayiti a bloke men ou pa ka monte, ou pa ka desann non frè. Sa fè Ayiti, Ayiti rete bloke konsa, Jovenel bloke peyi a, li pa konn kle a. Ebyen sa menm papa, li pa konn kle a non frè. E Christophe Colomb tou dekouvri peyi a, e lè l ale l bliye, menm li pa konn kle a, sa fè depi lapli tonbe se Ayiti ki pou anvayi menm. Ah bon, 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 sa bon konnen Ayiti se yon peyi la fòkè papa. Ann priye fò pou Ayiti pa gen pwoblèm non menm. Sa bon, m ta renmen pou Ayiti chanje papa. Ok. Ok, m kwè nan ou menm. Sa gen la mesye? Ah, kote nou poze papa m. Mesye mwen nou mete nou la m se Ayisyen nou ye, kòm nou salye nan mwen se Ayisyen nou ye, mesye, ban m di nou yon bagay. Nou kòm se Ayisyen nou ye, mwen se Ayisyen parèy nou. Monchè, pandan m vin nan vil la la, m kwaze avèk yon rasta. M pa konn non l. Paske m kwaze ak rasta, m pa konn non l. Sèlman m mande yon enfòmasyon, m di m bezwen al Santo Domingo, li di m, sèl sa mwen reponn li, li di m li pa konn Santo Domingo a se kapital li konnen. M di wi, se menm kapital la menm m bezwen ale. Pandan m ap pale a misye, misye di m konsa, men sa misye ban m. Li di ban m sa, li di m se yon kat, gen chèf, ou konnen m pa moun bò isi, m fèk vini. Li di m gen chèf, ak kat sa, m ap ka pase m ale. Pandan misye di m ap ka pase, misye di m bay valiz mwen. M bay valiz mwen. Li di m ban m kepi m, m ba l kepi m. Li di m ban m chèn, m ba l chèn. Li di m bay mont, m bay mont. Sèlman, pandan li di m sa, m konn se Ayisyen ak Ayisyen, m oblije m bay yo. M konnen se yon bagay misye ap fè pou mwen. E lè m rive pi ba, m pa wè ni chèf ni anyen, lè m retounen. Kote, kote rasta? Rasta sot ak tout bagay yo, mesye. Eskize, kote sa mwen? Men sa misye ban mwen. Sa gen adrès, sa gen ladan l lan, misye bon sou ou. Bon, men sa misye ban m. Bon, mesye, an tèm de Ayisyen ak Ayisyen, mwen se Ayisyen non. Ki mwayen nou ka kreye pou mwen, paske èske m pa moun zòn nan, m pa gon goud nan men m manje, menm bon dlo, m pa gen m peye otèl pou m dòmi. Kisa nou panse nou ka fè pou mwen kòm Ayisyen ak Ayisyen? Èske kote w prale la ou gen adrès pou yo? Monchè, m pa vin gen enfòmasyon adrès yo, men si m ta jwenn yon ti moun, m ap ka fè vwayaj la kanmenm. Sa w jwenn nan ap fè m byen, mesye, ou menm. Sa m te ka fè pou ou se telefòn m te ka ba w pou rele moun yo. L ap fè m byen, bon, mèsi zanmi pa m, l ap fè m byen anpil. Bon, monchè, nou pa gen pwoblèm zanmi m. Ok, mèsi zanmi m, nou pa gen pwoblèm. Ok, nou pa gen pwoblèm zanmi m, dakò, ok. move, li vin bay. Monchè, e pa sa k ap bay, ou konprann, misye, se pa ozo misye, bon, ou konprann. Ou pa ka vin kote ou a, nèg a menm, epi bon nèg a tout bagay, sa pa. Li ba nèg yon papye blanch, men tankou se kat li ba nèg la. Misye bon sou bon ti mawozo, misye. An fòm se direksyon ba nèg la, men. Li bon sou li mèt la. Li pa bay pwoblèm, men. Ah, monchè. Fò fason nou kenbe nèg yo nan peyi a, men. Ok, pa pwoblèm, la, bon, nenpòt bagay la, rele m, men. Toujou.